menm papa, m pa konprann ou non menn. Ou pap janm ka konprann mwen non. Genlè se yon ti chanpou mache pou yon ti chanpou vini vit fè cheve yo vini pase mwen ap pèdi anpil gason. Mwen m pran l m popilarize l. M pran l m mete l sou rezo. Ou fè yon sèvi kòlè wi. E m fyè de sa. Ah m sèvi kòlè. Ou fyè de chòv la? Ah monchè. Si yon moun panse ke lè l ap pale m de sa se defèt mwen, non. Lè konsa m fè fèt mwen menm. Epi an bèt. E yo gen kran. An chòv. Bon, sa e reyalite pa m. Men wè si m te ou, m te pase Minoval m fè sa yo gonfle epi m grate tèt la wòz nèt. Sa ap vini ok. Omwen sa ap bon. Menm yon trese pa w la, mwen m pral fè l la. Fè l nan tèt ou, fè l nan figi. Ou bagay konsa wi. Reyalite pa m e m fyè de sa an efè. Bon avèk reyalite w non baz. Kèk tan m ap tann moun sa la, ah monchè moun sa pa vini ankò menn oh. Kòm e chita m chita m pa ka di e kote l ye, genlè sa sa ye la menm. Kote fi mèt la? Fi toujou konsa. Bòs mwen. Freo. Sa k genyen menm? Tout love sa pa pou granmesi nou pral tande yon zen. Chita non. An mèt chita. Alèz, alèz kò w monchè. Alèz kò w. Ah wè. Sa k genyen menm? Ah m poze w konn tout bagay. Gen wè lepè a mwen. Ah se la papa. Yo, ou pa fè papa w pale anpil menn. Papa nou. Ah ki bò sa? Ki bò sa? Ou konn kòman lepè a ye menm. Ou konn kòman lepè a ye. Wi men si w ap fè vakabon fò l pale tou. Ki vakabon mwen ye menm? Jiskaprezan, men sa jiskaprezan mwen m di w m ta swete w pa fè l pale. Yo va di w touye l. Bon lage m. Konsa w lage frè a wi. Lage l. Ah wè. On nèg si l pa bezwen w bagay li p ap tcheke w non baz. M se yon brasè l ye. Bro m gen. Ah wè. Baz pou misye tcheke w. Non men jodi a l pa bezwen, jodi a l pa bezwen. Wi non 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 espere sa pa bezwen jodi a non. Ah wè. Li pase sa li. Ah wè. Frè, 4 pòch vit ba sou mwen la. Wè. E sa m t ap di w la? Ou pran. Ah. Kiyès moun tcheke? Non men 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 non m pa janm di anyen. Se pa sèl lè w bezwen kòb pou tcheke frè w. Misye menm mande kòman w ye menm, kòman w pase jou yo. W ap swiv gason. Fò mè tcheke m, ou mete m kanpe pou ban m blag. M ap ri, w ap ban m blag pou m ap ri. M ap jere sa freo, m ap jere sa kounya. Epi chante pou danse. Monchè, lage cheve a mwen la, fè chou pou mwen. Alèz monchè. Aprè sa vire moun w al lakay ou. Depi w konn depi yon bout di li, depi a pa jere moun anyen. Yeah man. Lepè a, lepè a ou konnen kijan bagay yo ye menn. Depi lontan m konnen l konsa pa n pa ret sou li. Ou wè m kale misye bèl vag non menn. Met may pou m fè monnen m. Bon misye nan kay la bòdè, se kòmsi m pat nan kay la. Mwen ba misye vag mwen, ba misye kont vag li mwen. Wi men bon, li pa bon mwen tounen lè misye pa jere w la papa konn ale nan moun nan moun vini H24 li pa konsa li konsa mwen. Ou gen lepè a tou wi kozo. Si m fè menm jan lepè a m pa janm ba w. Depi yon bout di li lepè a pap bay. Men mou ap souse m nèt. Pase mou an prije m. Misye pa konnen frè pa dwe w. Frè pa dwe w non, e papa k dwe w wi. Se pou sa frè a frè papa, e la byen serye. Frè a gentan la, frè a gentan la, frè a gentan la. Paske l vle, wi, paske l vle baz. Ti bout wap pale la menn, konn story pou ou papa. A m wè cheve w ap jòn menn, ou pa pran swen cheve w papa, ou konnen depi w gen cheve w pa pran swen l, l ap parèt blaze papa. Koulè solèy. M wè l prèske koulè solèy la. Hey dat sa kote yo ye la? Alo Ou menm se sa kote w ye dat sa moun ap rele w telefòn ou ap sone ou pa janm pran l la Eh men nou prèske rive wi ki bò pou n fè la menm? Non, fè mot, e pa sou moto nou ye? Fè moto a moute dwat m tou devan lakay la depi nap pase map map wè nou wi dwat bon depi talè a m di nou sa m tou devan lakay la la wi depi nap moute just di n fè dwat epi map map wè nou kap pase enben ok map tann nou. Baz depi w gen cheve baz depi w gen cheve w pa pran swen l lap blaze kounya moun pral pran w pou grapyay menm. Ou tap vin sou cheve a bòdè. M gon ti dam nan lekòl la menm. Yo humm gon ti bagay, bagay nòmal. E pa lekòl w ale e dèyè fanm w ale. Li pa vle renmen avèm devine poukisa. Pou cheve a li mwen. Bon jan lè mwen pou cheve a. Cheve a bòdè. M te ka konprann. Ki vagabon ye. M te ka konprann, m te ka konprann si w te di m paran l pa vle w pou li pou cheve a men li menm pou l pou cheve a. Li kretyen sa vle di li m vini ke yo pa pran m pase m gen cheve men longè. M penyen chou. Se sa k Ayiti a wi baz. Retire cheve a. Jiskaprezan moun yo poko janm ka fini pa admèt ba yo ka chanje. Si w renmen fanm nan retire l. Si w renmen fanm nan, si w renmen l. Retire cheve a. Oubyen fè l aksepte w jan w ye a menn. Petèt yon ti cheve. Wè mwen m tou natirèl san cheve. Men m pran frap sa tou. M pran l tou men sof ke mwen menm m pi entèlijan pase w, m konn jan m jere sa. Mwen avè w nou pa menm kapasite. Men m pran l, m pase pa la. Bon e frè m wi, se pa de kay m pou pran nòt. Baz, fò gen fyèl m genyen an wi baz pou te bay. Pase baz se anpil desepsyon. M rete la. Ah malonèt, dlo voye sou mwen, m rete la. Kounye a la yo fini pa dekouvri kòmsi mwen fanm nan tout bon. Kanpe la! Bon menm pitit dat sa. L ap fè cheve long. Mwen di nou yon bagay, nou pa ka di m dat sa. Pa dat m kanpe la m ap tann nou non. Oh bon, e nan mòn nou ret la, ou genlè pa wè sa. Kòmsi mwen dwa peye moto a. Ah, nou se patnè nou, tout patnè wè lakay la. Nou tout gen patnè? Sa jou n ap peye si yo ba nou woulib sa sa fèt. Tèt chaje. Kounya telefòn ou lan moun ap rele w. Oh. Ki lè m t ap rele m nan? Oh, balè rele m rele w. Ou wè cheve long l ap fè, l ap fè cheve long. Woy, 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 woy. Antouka sa k pase menm? Kounya nou konn vin wè w la, epi paske nou wè nou pa gen kontwòl nan vil la. Ah nou konnen mwen trè mwen ret lakay mwen cheri. Dayè m peye très, lekòl, m fon ti di lekòl la. Yon ti poze, ou konprann mwen? M ka jere limena, ok? Ah, ok, ale di lè w fè limena, moun pa gen kontwòl. Bon, nou menm k ap fè limena bò kote pa nou an la menm. Ah, apa e nou vin wè w pa wè sa? Men mwen lè w pa rele moun menm. Se nòmal, m gen de zanmi m yo. Èske m te ka di m pral lakay ou, m pral lakay li? N ap reyini. Bon, bagay ki di depi moun nan pa al lakay ou, pa al lakay li tou. M pa konn al lakay nou. Sa fèt depi kilè? Depi kilè w sot lakay la di m? Oh, dizon ke m just fon ti poze lakay la, nou wè n pa wè m, nou gentan manke m, nou gentan sonje m la. Men e pa sèl nou sonje w. Ou moutre nou e sèl nou sonje w pa sonje nou tou. Oh, men sonje, oh. Dènye fwa w pran m devan ti tèt kay ou a. Si l pa ka vin lakay nou, nou pa pral lakay li. Kòm ou pa p ka al lakay li, nou ansanm. W ap reyini, nou pral yon kote pou n ap distrè nou, oh. Ki pa vle m sòti, li pa vle m mache, ou konprann mwen. Manman m pa vle m sòti tou mwen menm. Manman m pa vle m sòti. Ah, m pa renmen sa, mwen la. M pa renmen manman. Ou pa dakò konsa? M pa konprann. Moun yo pafwa, yo gade moun sou aparans. Yo pa konnen yon moun ka gen cheve, li renmen pitit yo ak tout bon. Pa kont, yon nèg ki vini tèt kale bobis, pil kostim kòl la, epi se betize. Epi son gang li ye tou. Sof mwen menm, yeah. Sof mwen menm sa. Ki bò? Bon, yon nèg serye menm. Wè, chòv ou chòv, wi. Baz! Vakabon pa sa w pa genyen, men. Yon nèg serye. Men se, kisa? Yo atire de chòv la. Ou serye, paske w pa nan vòlè, ou pa nan kidnaping, men. Kanta pou anba medam, gade w fè sa yo jwe jon. Bon, m pa gen pye a, non. Devore, devore. Èske w wè m gen pye a? Antouka, men, se sa m ap di w. Konpòte w byen. Ok? Sa l ye, sa l ye. Kòm w ap vin la, m wè pantalon w ti jan prèske tonbe sou ou tou, jere sa. Pantalon sipoze nan tay ou atis. Ok? Fè an sòt ke menm lè w ap abiye an jeans, mayo tenis, pou yo wè yon nèg ki klasik ladan, yon nèg ki sivilize ladan. Ok? Deja ou gen cheve, ou gon jan pou konpòte w. Men si w wè si w vle fi a vre, pa abandone non baz. Pa abandone non. Bon m renmen fi a monchè. Ou konn poukisa n vin la, yon ti tèt zen m genyen. Mwen konn sa, depi n vin la se zen. Ah ou konnen m mache a tout zen. Ann ale, ann ale, bay zen, bay zen. Genlè nan jou la pral gon enposib la, ou konnen. Bagay nòmal la. Tout kote ou ye ou menm, ou moun tout kote ou ye. Gaby envite m men m konnen m pa pral pou kò m. Gaby e kouche de kouche nan ki ba li envite w. Èske li pa peye pwogram? Pa pale fò tande, ou pa konn si pa gen moun k ap tande w. Gaby voye depi nou kote. Mezanmi, m pa ka pale fò mwen. Mezanmi, oh. Nou pa di vye pawòl nou di enposib. Eh, ou menm ou pa pale fò nan chèz ou prale. Wi, nou menm. Ay di m pral tap kite m ak A kès n ap akonpanye nou menm? Non men banm di w a kès n ap akonpanye. Depi nou prale n ap jwenn moun. Antouka m just di nou sa, prepare nou la, nou pral byen klere. Bèl konsèy la enpòtan wi. Nou pa prale san kòb la non maten plat la wi. 4 pòch vid wi. Wè, ou gen pou wè toutan m ap bal konsèy la la Gamsi li pa sou konsèy la non baz. Li pa nan tande l. M tande l tou pa di sa monchè m tande l tou. Eseye fè l fè yon repetisyon pou li. Talè m fè w fè yon ok m ap ba w kòb la. M ap ba w kòb la men talè m fè w fè yon repetisyon. Tout bagay sa pou ti kòb freo. Pou m wè si w sonje sa m di w yo. E frè m ou ye. M pa gen lòt frè non. Sèl grenn frè a. Ok baz. Sèl grenn frè a pou yon nasyon. Lage pye w non patnè m. Ou pa bwè kleren avè l fini pito a tcheke m ankò. Ah mwen pa di sa mwen. Ole. Bòs mwen. Ole mesye. Ale. Si tout nèg nan vil la gon frè tankou papa. Non. Li tap pòv wi. Ah ou konnen. Epi atis moule pantalon. Wè. Wè ki wè. Kou yo bon papa. Epi acho sentiwon. Se san sentiwon menn. Lè fin lè e konsa konn ala kou pa anfòm nan wè konsa. Lap pran pou vakabon vre menn. Banm di w menn. Nou pap kite mal pou kò nou menm la. Degaje nou. Banm di w yon bagay. Wè mwen menm. M pap mache tankou ti toutous dèyè w. Epi kote se tan ou menm ou avèk nèg ou. Sa jodi a menm wi pou n prepare nou. Pou n al chache nèg. E ban m di nou, bon bagay nou inyore wi. Fòk se lakay la pou n vin dèyè paske manman m pap kite m sòti konsa. Kounye a ki pawòl ou pral bay pou sòti sa? Pawòl m ap ba nou, m ap di n ap fè yon ti fèt lakay nou an. That's it. Nou konn sa n ap fè? N ap kanpe tann nou anba men nou. Tou jere moun, nou konnen m pa ban m yon moun tou mwen menm. M pa nan nèg lèd. Kòman pou ba? Sa vle di la n pa gon nèg menm ki konn. Nou pa gen nèg. Wi, ou menm k ap ba nou. M pa nan nèg lèd. W ap jere mon nèg cheri pou vin avè m. Non, nou konnen se, e pa se pa li plen nèg. Wi, ou plen nèg tout kote. Sèlman chofè moto te vin la m pa pral avè l. Lè konsa mache ak kòb ou peye moto. Ou tou w ap mache. Non, m pa pral avè l. Epi w ap mache sa m ba w pou pran. An men cheri ou k te di m ann ale. E zanmi m ap vin wè tou. An ok ann pase sou sa la. Nou pa pa fè zen. Nou prale, nou prale, pa vre? Nou prale fò m jwenn moun. Sa nou prale, m fin di nou sa nou prale. Prale, Men fò m jwenn yon moun. E nou tèlman pale, nou tèlman pale nou fè m bliye pou m di nou ale. Pale twòp. M byen gran kou la pandan se tan. M pa pote pou granmesi. Sa k dwòl nan tout sa misye ap di la a? Lè m te jèn mwen menm, alò m te ka parèt devan yon pi gran pase m pou m di m mwen renmen yon ti fanm, l ap fè tèt mwen pati, li poko vle renmen avè m, mwen fou pou li, m vle genyen l konsa. Ay tan paw la w pale monchè. Gen tan mesye. Tan paw la baz, gen rezon menm pou nèg la gade yon fanm depi l wè granmoun nan li tou pa gad fanm nan. Non ou ka gade l. Ou ka gade l. Men ou menm yon ti lèt w ap voye fò ou nan e grenn mango sèk yo. Se nan grenn mango sèk ou mete l epi ou voye l nan lakwa. Tchaw. Kounya banm yon ti baz. Kounya kounya ti jèn nan menm li ka bay ti granmoun nan di granmoun nan yo tchou m bezwen yon kapòt wi zo. Pull up sou mwen. Pull up sou mwen Pa chale. Yon kapòt. Enben ane 50, ane 60, ane 40, se te bèl moman. Te gen bèl Te gen bèl moman, li pa t bon tou. Men kounya la tou gen bèl moman, li pa bon tou. Y ap toujou, y ap toujou jwenn sa. Y ap toujou 50 50 men. Ah, m ap lage menm. Antouka baz sa gen non. Non, non, non poko. Li gen non. Èske ou konn non l? Bon, si m konn non l lan. Sa rele men poto pa w. Oh, madanm mwen menn. Li janm vini? Ou bon pran poto ou pa oh. E kòmsi madanm, madanm, Li ka yon kontraryete menn nan wout la menn. Premye fwa l pran poto wi. Èske se premye fwa? Men toujou gen kontraryete menn. Monchè. Fò pale avè l tande baz. Paske mwen mwen m pran nan poto a tou la fò m pale avè l. Bon, m byen di w, se yon fanm, m sou yon liy avè l la. Depi l vle respekte l, nenpòt bagay ka pase. M renmen wè w nèt, ou toujou ap bay ti ti konsèy, Epi si yon moun mèt la, oh, si pa egzanp w ap ba l, w ap di l men sa l fè ki pa bon la, l prèt pou bat ou papa. De bagay ke m pa vle wi mwen menm. E sa fè w pè l la, li ka kase djòl ou. Apa w ap pale gason, li ka kase djòl ou pè l. An pè fanm. Men tou senpleman. Rasta ou pa konn, pa konn nan jwèt vre non. Yo gon jan yo dandi. M ka met dife nan cheve a. M ka met dife. M ale papa. Nan baz ou. Ke frè m. Wi. Kouraj mon pote. Achte yon ti fresko. Ou fè lawout. Frè m toutan. Alèz. N a kwaze pita menn. Hein? Vagabon. Sa m wè, li pa janm pran telefòn nan. Telefòn nan ap sone, li pa janm pran l. M ap koupe djedje m ap met dife lakay. Wi alo. Cheri m ap rele w m pa ka jwenn ou. Ah bebe, telefòn ou pa ka sou silans. Ou pa konnen kanmenm m ap rele w m ap anvi tande w. E pa m pa vle enève nou, m konsa m ye, depi m rele w m pa ka jwenn ou, tèt mwen pati. M nan riyèl jèmen an. Anba ti pye bwa yo m ap pran ti van. Wi. Anben oke, m ap tann ou cheri. Dakò. M ap tann ou m la. Dakò. E sa mwen avè w la wi. Ou pa janm alè. W ap mete m cho menm menm ou pa la. Ou pa la w ap mete m cho e sa m rayi a, e sa m rayi a, e sa m rayi a. Ou pa menm la men w ap mete m cho menn. Yeah, fè vit. M nan riyèl la, m la. M ap tann ou vini. Yeah. Demwazèl. Demwazèl. Sa w manje konsa? Non. Tande, si anba la m ap fè, m wè w moute byen move. Si anba a pa bon, e yon peyi ensekirite, ou tou di m pou m pa desann wi. Non, pa anyen, se fason w desann ki natirèl. Ah! Fason an ti jan pa bon. Wi, m pa kache di sa. Ebyen ok. Pa konsa bon se silvouplè. Salut bébé. Ketia. Ah ok Ketia. Zong ou bèl wi Ketia. Merci. De rien. Se sa w t ap di? Bon, mwen rele pou fè yon ti pale. Apwopo de kwa? Nenpòt bagay. Nenpòt bagay? Kijan w ye, èske w anfòm? Wi, m anfòm. Èske sa va? Èske se moun zòn nan w ye? Non, m pa rete bò isi a non. An palan de sa, bò isi w rete? M pa twò ret lwen la a non. Ki bò w rete bò isi a? Anlè. Men m pa ret la, m pa konn ret la twò lontan, m apèn vini. Ah, ok, paske m souvan pase la, m pa janm kwaze w. Non, m pa ret la twò lontan. M konnen si yo mande pou kanpe m lapawòl fi a gason pral pale wi. Non! E pa vre, non m pa konsa. Sa te ka fèt wi paske ou se yon bèl timoun, byen fre, ou byen kanpe, m te ka fè l men e pa sa. Nou jis fè kèk echanj, nou echanje kèk mo. Mèsi. Cheri w ap fè m panse, w ap fè m doute de ou. A chak fwa ke m rele w m pa jwenn sa pa fè m byen. Telefòn nan te sou silans. Kòmsi pandan w konnen m pral rele w la l sou silans. Se pa fòt mwen, m pa wè sa. Men fòt pa m li ye. Bon, sorry baby. Depi w benyen fè m dous, ok, ou regrèt. Oh, men m mande padon kanmenm. Sa w regle menm? Mwen la, m poze. Ou pa sanble ak sa. Kòman sa? Ou plis sanble yon moun k ap depoze. A kisa m ap depoze a? Ou wè sa k sou ou cheri, ou pa wè? Oh! M jis mete yo sou mwen. Ou konnen mwen m pa yon moun ki konsa konsa. M lage kò m. M renmen sa. E ou menm? W ap byen fè l? M panse tout byen fè m byen fè l, ou wè w fè m ti tenten. Tout byen fè l se avè w. Sanw pa gen byen fè cheri. M kontan sa. Mèsi. Aprè sa. Mwen di m aprè sa. Pwopoze w yon bagay wi, m konn vann bèl chemiz, bèl pantalon. Wi? Ou pa gen kèk echantiyon ou ta ban mwen? Non, m konn mete yo sou stati m wi, m pa gen pou le moman non, te ka ban m, nou te ka fè echanj nimewo epi. Oh, pwoblèm, m ap ba w nimewo m. 4 8 4 1 6 2 3 9. Mwen ka pran pa m nan tou. Paske lè m mete l sou stati m, oubyen si m ap rele w ou a anrejistre nimewo a lè m rele w. Non, w ap just text mwen e m ap save nimewo a avèk mwen. Men bò isi a m ap jwenn ou. Wi, w ap jwenn bò isi a. Bon, ankò la, ankò la menm, si gen youn nan sa w gen yo ki enterese m, nou ka pran randevou la. Bon, la nou pa ka pèdi, nou konn kote n te kwaze. Non, nou pa ka pèdi vrèman, men si w gen yon adrès tou, m te ka just fè livrezon an lakay ou. Èk pou ta pote. Vrèman? Wi. Rezon? Wi, mwen sa m abitye, ou konnen peyi. Kounye a cheri, nan lari sèlman m ka wè avè w? M renmen kesyon sa. Men pafwa nan yon relasyon, gen de jan moun nan ap aji pa egzanp, fò ou menm ou fè yon otokritik de tèt ou pou wè kisa k koz. Ban m di w bebe, si w ap swiv, a chak fwa m ale lakay ou, moman pou ta ban m love lan e diskisyon, e pil pawòl anpil w ap fè. Mwen m vin rive yon kote m about, m bouke. Dakò Kate. Dakò lòt fwa. Ok. M oblije, e pa fòt mwen, m oblije rete nan stil sa. Men se pa yon bagay ke m fè a tout kè m vre. Paske lè m vini cheri, m manje, m bwè pa vre? Gon bagay m pa ka fè l pou kò m. Fò m jwenn love. Bon fanm ou yo pa ba w tan. Ou chaje fanm. Cheri, Ou wè sa w di a e nan tèt ou l ye. Piske w wè m bo gason, m byen kanpe. Mwen gen nan men m, ou toujou panse m chache fanm. M pa chache fanm vre. Èske m janm met moun anfas ou? Non. Èske moun janm derespekte w pou mwen? Non. Èske w menm tande yo di, yo di w gen yon prèv de yo di a? Non. Sèl sa w janm, ou annik tande rimè, ou kwè. Li pa konsa. Sinon lanmou an pa t ap gen sans. Sinon relasyon an pa t ap bon konsa. Li pa t ap fonde, li pa t ap mi jan l mi an. Kòmsi w met nan tèt ou, m pa gen sèl ou menm? Non, li pa konsa. Sèl mwen menm ou gen. Pa bliye m te fè yon pwomès. E m ap toujou fè efò m respekte pwomès mwen anvè w. Mwen renmen w anpil cheri. Mwen renmen w anpil. M pa renmen w paske w gen sa yo. Paske sa yo pafwa yo nwi m. Ou wè sa m di w lan? Talè w ap bo m yo rive anvan nan vizaj mwen. Ok cheri, men m renmen w anpil. Sa vle di m p ap janm met moun anfas ou. Ou ka toujou ri sa m ap di yo, men yo soti anndan kè m, soti nan fon kè m. Ok. Lè w sot la, n ap tou ale? Non, m p ap ka ale ansanm avè w non. M gen yon zanmi m ap sòti ansanm avè l, m pral achte yon rad. E sa m ap di w lan wi? Kòmsi menm minimòm nan m pa ka jwenn. Cheri, m ap ale. W ap plenyen ke nan lari kounye a. Nou tou gen posiblite a pou nou tou al ansanm la. Pa m konn ap rele w m pa menm ka jwenn ou menm kounye a w di m ou pral achte rad a yon zanmi. Babe, pa pale pandan w ap di sa la men l rele m. Sa m pa menm konnen menm. Cheri. M te ka fè bri la menm apèl la w pa ka pran. Ah baby. Ketia, wi men m tou prè a wi kote w ye la? Ah ok. Men m chita la. Ou mèt avanse. Ou tou prè m nan. Ok chouchou. Wi baby. Ban m di w yon bagay cheri. Ou wè nan yon relasyon depi pa gen respè li p ap avanse. M pa respekte w? Depi resiprosite a. Kite m pale wi, kite m pale wi. Depi resiprosite a li pa egal, li p ap avanse. L ap rete an plas oubyen li rete la, li mouri tande. Cheri tande, e pa sa k pi enpòtan la. Ou pa ka sòti, ou pa gentan fè rezèvasyon davans. Fòk ou di m sa davans ou fè rezèvasyon, kounye a mwen pou m valide rezèvasyon w nan. Ebyen ok chouchou, sa p ap fèt ankò, dakò? Fè m dous. Fè sa cheri, m renmen w anpil. Pa fè sik mwen sèl tansyon m moute. Non cheri, m p ap fè sa. M konprann ou cheri, mwen renmen w anpil. Lè w ap pede fè m ale konsa, li pa bon. Bonswa mesye. E li menm? Wi, e li menm wi. Donk. Pridan. N ap w ap vin jwenn mwen lakay la talè? Bon, m pral jere yon bagay anvan li ka pran tan. Fò w vini. Voye adrès magazen an ban mwen tande. Oh oh, tout bagay sa. Oh! M ap met an, m ap Ah cheri, ou pa t konsa non, kisa k pase la menm? Ou pa mal pa rive, ou konn peyi an frajil cheri. Pou bagay mal ki fè w di sa. Pa rive w wi. Cheri m ap tann ou talè tande m ap fè kè w kontan. Dakò baby. Ok boo. Dakò cheri, pridan. Ok boo. Ah gèt mwen. Mwen renmen fanm nan, mwen renmen l anpil. Ay gon jan w kenbe fanm sa nan de pwent cheve w ap fout li bak chat. Se yon bagay tèt chaje, fenomenal. Epi l ap pran tap, epi l ap rele. Mwen renmen l anpil men l ap fè jalouzi menn. Kounye a l panse m te ka avèk sèl li menm. M pa wid ankò. M respekte yon dòk. M ap ba yo piki natirèl, m ap ba yo atifisyèl.